Stardens Production l ye. Baby. Jan m di w la menn, wè. Nou di nou al vann manman nou menn. Ah men, akoz de fanm menn, pito n viv san fanm menn, nou bat, nou tape a yo kò nou fini menn. Papa m, m t ap vann menn. Nou bat, nou bat LP nou fini menn. Nou al vann manman nou. Kounye a m pa ede papa m. Ok, ok. Bon, m di sa n ap fè. N ap bat nou fè pitit, nou al vann pitit la pou nou ka rich. On va misye ban mwen menn. Yo, sa w fè la menn? Ebyen men m pap ka gen kè m tiye w non, m ap fè yon lòt moun tiye w. Non, li pap bon. Lòt moun pa gen dwa touye nou. Se youn nan nou ki pou touye lòt. Ou se yon jwè, m kwè nan ou wi, men m ta swete premye mò a e pa ou l ye. Mwen m te sipoze wè m gentan ap fè mò deja. Gon bagay m ap tann ou di la ou poko janm di l. Pa m w ap peye nou oubyen pa kezèn? Kòm ou di evite swiv ou, jodi a menm depi ou pa vin peye, gen youn nan nou k ap. M gentan wè kisa nou bezwen. Nou mèt leve. Ale tou dwa. Pa fè agoch, pa fè adwat. Pa gad dèyè non. La, èske se prezans ou ki nan fè sa? Oubyen, di m pou m konnen. Pa enkyete w, pa enkyete w, nan misyon mwen, sa m vin fè. Trè byen. Tchao. Yeah, yeah. Bòs la m pa ka tann pou mete sou mwen non mwen menm. Ay la wè, li sot di konsa ke si ou pa pote l jodi a, nou youn ka pase. M pa ka tann pou mete pwen sou mwen. M ap vin mouri la non bòs. Bòs la, misye fè tèt mwen fè m mal la wi menn. Misye yon ti chen cho l ye. Shit man. Misye ap jwe a lavi l, misye anvi mouri. De tout fason. Pandan l di sa m anvi mouri. Fèmen djòl ou tonnè! M ap fout fè w pran manchèt nan men w lan m fè w koupe kou avè l menn. Ou pa ban m sa pou m bwè. La, èske se prezans ou ki nan fè sa? Oubyen di m pou m konnen? Oh, bòs la, kot moun ki te la? Kot moun ki te la? Mwen gen mouchwa nan kou bòs la. Sa k pase menm? Bòs mwen. Enben. Mesye, sa e djab ki la pou pwoteje nou nan forè a. Li la pou pwoteje nou nan forè a. E tou l ap pale konsa. M te wè mwen a misye te enkyè lè l parèt. Mesye, Enben ok, m m konprann. ta swete n retire mantalite timoun sa nan tèt nou tande. Ou te dwe di nou sa. Bòs la, bòs la. Fè misye pale. Epi tou vin ba l. Ban m di w. Ou sou moun. Ou sou moun frekan. Yo, mete w ajenou. Bòs la met misye ajenou. Ajenou! Fout ou la w menm. Ajenou, papa! Fout ou la. Ben ou bòs la. Mete w la. Sa vle di m ajenou. Ban m talè, talè. Silans! Silans! Ban m kenbe lajan pou ou. Ban m kenbe lajan pou ou. Yo te mande w kenbe kòb. Misye la. Sa w la? On bèt m wè la wi. On bèt m wè k ap vin m tiye bèt la. Anben papa, èske se la youn ap tiye lòt la? Oubyen lè nou rive lakay nou? De tout fason, pitit gason m, se p ap lè w rive lakay ou. Men pandan nou nan wout la, paske nou wè pou n te antre la a kijan sa te ye. E sòti an pral 4 fwa pi difisil, paske chemen an ap pi long. Papa, ou ta ba nou ti anvi, paske nou pa gen anyen nan men nou. Men m p ap mouri non mwen. Se pa lajan w bezwen? Wi, papa. M pral vide lajan sou ou, pitit gason m. Ha, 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 ha. Fèmen je w. Bon e ou k gen pwen, fò w ta fè l vre wi. Kè m fè m mal pou ou piti. De tout fason, nou pa ka rete la nan pale anpil. Ey, ou menm! Ou menm ti chen cho! Nou jere lèl sa. Nou deplase. Bòs la, moun ki chele swa la, li k moute l wi. Zanmi, m pa fout pale avè w, kanpe la. Chèf la. Esplike m ki frekan n te fè talè a. Bòs la, e pa frekan n te fè non, bòs la. Nou wè moun nan li disparèt voup konsa, li kanpe la, bòs la pa t ap kouri menm se. Imajine w, si yo te vin tire m, nou t ap lage pye nou. Pa t ap fè anyen. Ou gen tan. Kiyès? Mwen menm bòs la? Bòs la? Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. E ou menm tou. Fèmen djòl ou. Non, bòs la, e pa fè m pral kouri, bòs la fè m kouri tou wi menm. E sa fè m pral kouri, m pral kouri, bòs la. E konsa n sòlda? M ba li. Konsa n sòlda? Chache misye, bòs la. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Mwen menm ki te fè w kouri, m te vle kouri, kouri dèyè w tou. Respekte moun. Respekte moun. Ou menm. Kraze misye ban mwen. Respekte moun. Bòs la, ban m ba misye yon ba. Ban m ba misye yon bagay tou. Ban m ba misye, ban m ba misye. Respekte moun. Poukisa tout diskisyon sa? Se je nou wi m di nou fèmen tonnè. Wi, fèmen je w, fèmen je w. Li mèt ouvè l kounya. Gade mirak. Antouka lè sak lajan an pral tonbe. M pa k pran yo? Ranmase, kòmanse ranmase. Sa s on avan gou. Ranmase lajan, konte lajan. Ranmase lajan, konte lajan. Ranmase lajan, konte lajan. Ranmase, men lajan. Ranmase lajan, konte lajan. Ranmase lajan, konte lajan. Respekte moun. Kiyès ki di w leve? Ou sòlda, ou sòlda nèg, ou nèg on bagay epi tou. Ou nèg on bagay. Ban m di w, vin ba l, ou wè de nèg sa yo? Yo gen seksyon nan baz la, fout yo chak yon bal pye ban mwen. Ranmase lajan, konte lajan. Ranmase lajan, ti gason. Men se pran lajan. Men papa! On bèt la wi, on bèt la wi. Li va vin vòlè lajan nou la wi. Kouche, kouche. Bese, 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 bese. Ankò, ankò, ankò. Nou pa t ale? M pa annafè avè nou ankò. Nou te mande avan gou, m ban nou l. Anben n ap jwenn sak lajan an sou wout nou pandan n ap soti nan forè a. Men degaje nou. Misye retire pye l. Misye leve pye l. Bon sa e tèt misye m t ap koupe wi paske pa ka lach konsa. Ok. Tèt misye de yon chans fè la. Kisa m fè nèg yo? Fizye yo oubyen? Ok. Nèg yo. Baz. Yo. Ki gen lan, non. Baz ki gen lan forè a, bòs la. Ou wè 2 nèg sa yo, n ap voye yo pou y al chèche konn kiyès yo ye. E n p ap ba yo zam, nou p ap ba yo yon goud. Prensip. Fin pale, bòs la. E, e, ou wè m ap di w sa, tande sa m ap di w la. E, m ap pale avè w, wè sa m ap di w la. Ou wè depi w rate misyon sa, mwen k ap fè tèt ou. Fin pale, bòs la. Ou konn nan la. E leve! Men. Depatè a, papa. Antre avè m, leve nou zanmi. Depatè a, papa. Wè la kounya nan baz la la, nèg fin pa pran la zam, pran la manchèt. Ban m di nou, wè misye, wè misye. M voye n al chache baz la. Si n konnen, wè, si n konnen nou mèt tout tire tèt nou nan forè a. Si n pa ta vin, vin di m men kote baz yo ye. Ou tande? A ki baz sa? Ki baz? Ban m di w, ban m di w, mesye. Ban m di w, mesye. Nou mèt tout di adye pou tèt nou si n pa vin, si n pa pote yon bon repons ban mwen. Mesye jwe pye n, fè sa rapid. Tonnè boule m ou mèt tout di adye pou tèt ou. Kounye a di a men se pa ou te kouri men ta fè m te kouri. Mesye jwe pye n non. Deplase! Bann frekan. Nou mèt a yon sèl grenn nèg. M ap rete la. Pou m fè misyon m m ap fè l. Sa vle di m pa nan krèk ak pèsòn la. Sa k pou, sa k pou te nan mouda m nan, l nan mouda m. Busta, misye ki tap fè yon pakèt pale anpil la menn, sa w panse, pase nou pa gentan, nou pa konnen si se pa nou, nou, youn nan nou ki ap mouri an. Sa w panse nou tou fizye misye? Si n fizye l ou panse dyab la ap bwè san sa pou sa n dwe a? De tout fason, ann kite dyab la pran sa l bezwen. Menm si l te ou, menm si l te mwen, m pa gen pwoblèm. Oh, li pa, oh, li pa ka mwen menm monchè. Vini monchè, nou pap mouri. Pito e ou li ye monchè. Nou de sa, vous deux. Paske bagay yo p ap piti. Jan m di nou deja, nou de a p ap ka jwenn sak lajan. Se nou sèl k ap rete. Se nou sèl k ap gen lajan. Sa vle di, nou youn dwe touye lòt, sa k rete a ap rich pou tout rès vi l. Ha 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 ha! Epi, fè m pa wè nou la. Epi mesye wè, nou 2 a, vire kwen lòt bò. Wè ou menm, la pou. Ou bwè sa pou kò w? Mesye jwe pye nou. Alò la, ba kaka menm, zam nan menm, manchèt nan menm, pou fini an, fè tèt li fè. Gad nève moun nan. M ap retounen lakay mwen. Fè m pa wè nou la tounen m fini avè nou. Ok, ou mèt ale. Mèsi papa. Li gentan ale monchè. N ap sove ak kòb li a tande. Tout kote w devan m dèyè, pa vire gad dèyè. Tande. Monchè, m pral konsa monchè. M pral pran baton sa pou m mache, m ap veye sou ou, w ap veye sou mwen. Paske si se pa mwen ki tiye w li p ap bon, si se pa ou ki tiye m li p ap bon, m sipoze veye sou ou, ou sipoze veye sou mwen. Talè, mache. Baton sa, kote w? Kote w? Kote w? Lòd? Lòd? M tounen wi! Ey, ey, ey! Ou kwè sa n di la li p ap tande nou? Eh, eh, li p ap tande. Devan n ale. N ap veye moun k ap vin pran lajan nou. Met lajan m la mwen. Kounya la, n ap pral chèche fanm yo wi. Wi, kite sa monchè. Wi, kite sa. Kite baton an? Wi. E moun yo si yo vin bare nou. Ki bò? Nou menm? Wi. Non chè, n ap bat yo kounya. Kounya, m pa gen yon fòs. Lè w ap dòmi, lè w ap dòmi, fèmen je w. Kounya la, lè nou rive lakay la, avan n rive, nou mache rèd, chanje nou. Wi. N ap mache moto, n ap mache machin. Wi. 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 N ap gentan rive lakay nou. M pral mouri. Tout sa m fè li pa ka pran m tjou wè dèyè l la pou m tou tiye l la li pa vle pran l men misye gen kè di l ap touye m wi tonnè boule w avan misye rive pi devan la m ap touye l tonnè boule chen loray kraze kochon m ap touye misye. Gade sa k vin an koulèv n ap kite l pase menm lè m jwenn yon moun sou wout mwen m koupe tèt li. Ann gen n ap pale pou kò n la. E gade, vous deux, lè sa n ap jere l. Ok bòs mwen. Lè sa sou kontwòl nou ok. M pale. Lage pye nou. Vini ou menm, kèt. Kè sa menn, ou kwè m pale a 13 plon deja, sa pou misye fè m ankò? Voye l ale menn, nou gen bagay serye pou n pale. Talè, talè. Jeneral gon lòt bagay ou t ap di? Alo? Jeneral, jeneral. Ban m di w yon bagay. Yeah. Gen 3 moun, gen 3 moun ki dwe mouri tande. Kòman gen 3 moun ki dwe mouri? Gen 3 moun ki dwe mouri. Kilè? Jodi a? Degaje w, jodi a. Avan m rive, gen 3 moun ki dwe mouri. Apre sa gen 3 moun k ap tonbe dèyè do w. Si w kite moun yo mouri, w ap responsab. Ban m di w, 3 moun k ap mouri an, nou menm k ap touye yo? Wi. An, an. Si w pa vle viktim. Non, se pou 3 moun m ap touye nenpòt 6 moun, 10 moun, 20 moun. Depi m jwenn moun, m ap touye moun. Anben ok. Pa enkyete w bòs la. Mesye, yo, sa gentan fè m. Ann lage pye nou. N ale. Yo! Kote w? M 13! Ou te la dèyè m. Men ou gen bagay nan men w, e ou t pou pran devan wi. Mwen k ka fè bòs la bo zam. Bòs la va zam. Chache non men. Sa w gen la, sa w gen la. Ou gen bagay nan men w men, ou gen bagay nan men w w ap ka men. Men kot sòti forè sa ye? Wi, pot sak lajan wi. Ey, kanpe la. Oh. Rete la, fè rapid. Rete la, mesye, pa kouri non. Kiyès nou ye? Ou pa bezwen konnen non. Ey, mesye. Mesye, nou fè yon ti bak silvouplè. Poukisa bak sa? Paske m gen dife sou mwen. Gen dife sou ou? Ou pral wè sa. Ou pral wè sa, wi. Mesye, se nou menm k ap fè dezòd nan forè a? Lè fini tou, kote w sot la? Se bò isi a mwen abite. Nou menm, kòm nou gen machin, se nou k ap koupe bwa nan forè a pou n fè chabon an. Koupe bwa? Nou pa koupe bwa nou. Sa nou fè? Nou tiye moun. Nou tiye moun. Epi ou menm w ap kouri, avanse. A pa e dan w ap griyen. Moun nou tiye oubyen mò nou tiye? Moun. Ebyen talè w pral konnen, baz. Sa m pral konnen? Sa w pral konnen? Kòm nou di m kanpe la mesye, menm wi. E kiyès ki voye nou? Ou pa ka konn kesyon sa non. Lè m t ap antre la, m pa t wè nou. Kòman fè se lè m ap sòti a, mwen wè nou? Lè fini tou, poukisa tout kesyon sa? Mesye, mwen vle sòti wi. Vle sòti? Nou pa ban m pase pou m ale? W ap pase sou fyèl mwen. Pa di m se sòt kòb nou pran sou mwen an ke nou bezwen pran pou n ale non. Kòb ou gen sou ou. Wè, wè bat ou fè. Se nèg yo fè kaka, m ap fiziye yo grenn pa grenn mwen menm avè w, nou fè misyon an. Bon n kapab. Bon wè m met ou deyò m. Nou kapab bòs. Paske m konnen ou pa ka, ou p ap trèt mwen. Oh. Wè Jezi te di malè a lòm ki konfye lòm, wè mwen m konfye w. Manje ranje a wi. Ban m fout ou yon pwen nan moun do. Chika la matay la jeda fila. Kounya la ou gen bagay nan mouda w la. Mesye! Avan yo tiye Blondy pa mwen pase silvouplè ankò. E mwen pou tiye Blondy pa bagay la pa bon. Mwen fout tiye misye epi m sove men. Mesye, silvouplè, mwen vle soti nan forè a. E tèt ou nou pral pran la wi. Paske m la yon bon moman. Talè, kòman w rele? Kote m pral fè si m. Mesye Blondy p ap ka pran lanmò. Ta fout tiye Blondy pa pa nèg yo tiye l. E mwen pou tiye Blondy pa pou li. E sa e fòm dèyè a la. M pa konn kote m fè. Jodi a. Poukisa w ap mache a misye? Paske li se ti frè m. Li se ti frè w? Nou te nan yon gwo difikilte. Misye se san m ye wi. Pou moun tiye l la fò l tiye m avan wi. Yo e pa avè w n ap pale silans. Ou mèt fon chita m al aji avèk yo pito. Sa yo pa ka fè m anyen ditou. M byen kontan. Epi nou pale twòp avè w la wi bòs. E blòd, blòd, blòd ti pap. Si tout fwa m kouri fè la, m p ap soti deyò nèt. Ki kote w prale? M al lakay mwen. Sène misye la, sène misye la. Blòd ti pap wi. Mesye! Mwen vle al lakay mwen ankò mesye. Jodi a menm m vle soti nan forè a. Kote pou m fè pou m ale la? Sou fyèl mwen w ap pase. Pa gen pwoblèm. Bon m di kounya la, ou wè la, nou gen pwen n p ap mache atè ankò. Kòb la. Kòb la? Kenbe kòb la nan mouda w monchè. Bon m di w la nou p ap mache atè ankò. Alèz bòs la. Nou p ap mache atè. Fin pale. Sou fyèl mwen pase? Wi. M vle mache nan wout la pou m ale. Ki bò? E pa la. Ki bò mesye ankò? La e Small G no fake ki la, e pa la w pase a. Mesye, m pa vle manyen nou youn ki la, paske m gen kòb sou mwen. Nou pa gen kòb, nou pa gen goud sou nou non. E si w kapab w ap ka manyen nou. Nou pa gen goud depi maten nou poko manje non. Mesye! W a tande yo di w pale la twò fre. Si n ap tiye m, tiye m! Kòman yo pou touye w la? Yo pou, kòman yo pou touye w? Ebyen yo tiye m fini! E lè fini n pale twòp a misye. Yo, si yo touye w li pa bon non menn. Si yo touye w li pa bon non. E mwen ka. Hein? Ki kote y ale a? Ki kote y ale a? Men si nèg yo touye w li pa bon non menn. Si nèg yo touye w li pa bon non menn. Ou pa tande sa yo te di nou menn. E tèt ou m pral koupe met sou bouda w la wi. Manti! Pa fè m anyen la!